Jodi an la nou pral pale de Vag Lavi. Vag Lavi ki se yon animatè k ap trè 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 fè pale de li nan moman an la, sitou sou rezo sosyo, m kapab di sou TikTok. Jenès la vrèman vrèman renmen atis sa ki se Vag Lavi. Ebyen nan videyo sa jodi an la, nou pral pale de Vag Lavi. Kòman karyè l te kòmanse, tout sa yo la se nan videyo a ou pral aprann yo. Ebyen Vag Lavi, si tout fwa ou se fanatik li, kite yon like anba videyo sa, abòne ak chanèl YouTube lan epi pataje l yon fason pou ka pèmèt plis moun vin gade videyo a. Ebyen tout sa w pral konnen de Vag Lavi se aprè ti poz sa. Li pap sere w anyen, l ap toujou la pou ou. L ap toujou vle bò kote w pou l siye dlo nan je w. L ap toujou avè w nan tout pwoblèm ou yo. L ap toujou la pou ou, la pou ou zanmi w yo. Mesdames et messieurs, bonsoir! Jan n te di l nan entwo an, jodi a nou pral pale de youn nan atis k ap vibre etchenmay la, ki se Vag Lavi. Men avan menm ke n pale w de atis sa a, kite n salye kèlke sponsò k ap sponsorize show sa a. N ap salye an premye lye Positive, ou menm ki poko al abòne avèk chanèl sa a, mwen envite w al fè sa kounya. Nou gen avèk nou Tcheko pèp la de Zen Lakay. Alpha Maniaria, si w ka wè n fre konsa, ebyen se antrepriz sa ki ap sipòte nou vrèman, vrèman k ap ba nou anpil vètman de kalite. Ou menm ki poko konnen feyton sa ki se Adopsyon, hey, mwen envite w al fè sa kounya, al swiv li sou chanèl Will Mix Prod la. Ebyen jan n te di l medam mesye, jodi an nou pral pale w de Vag Lavi. Vag Lavi ki se youn nan atis pandan moman sa yo ke m ap konsòme, w ap konsòme, hey, tout Ayiti e tout dyaspora ap konsome. Non pa avèk de bagay negatif ke l ap fè, men avèk anpil bagay pozitif ke Vag Lavi ap vrèman pote nan etchenmay lan, nan sektè kiltirèl ayisyen an. Men anvan tou, tout moun ta renmen konnen kiyès ki Vag Lavi. Vag Lavi, se dabò se yon Ayisyen, e vrè non l se pa Vag Lavi, vrè non l se Valens Fleurimond. Anpil moun ki pa t konnen sa, atis sa pa rele Vag Lavi. Vrè non atis la se Valens Fleurimond. Men Vag Lavi, èske, kesyon nou te ka poze, èske Vag Lavi te tou kòmanse avèk mizik? No! No. Avan Vag Lavi te antre nan mizik, li te kòmanse pratike metye sa ki se mekanik. Jan li renmen di l nan slogan l yo, dlo pa konn pèdi wout li. Men Vag Lavi pa t vrèman genyen kòm destine pou l te vin yon gwo mekanisyen. Mizik te deja nan san l. Men, se konsa Vag Lavi pral fè rantre l nan mizik. Men avan menm ke Vag Lavi vin Vag Lavi ke li jounen jodi an la, anpil moun ta renmen konnen Kòman Vag Lavi te fè rele Vag Lavi? Jan ke li rakonte l nan plizyè entèvyou ke l bay, Vag Lavi se yon atis, ebyen, lè l te piti ki te trè vag. Se yon surnom ke lekòl li te ba li, ke moun bò lakay li te ba li, paske se yon nèg ki vrèman toujou ap trip. Jan w wè l ye jounen jodi a la, se yon nèg ki cool, ebyen lè l te lekòl, se yon nèg ki te toujou cool nan tout sa l ap fè. Donk se konsa ke tout moun ta pral rele Vag Lavi, Vag. Ebyen, pandan ke Vag Lavi kòmanse ap anime lekòl li, mete, an ta di chalè nan tout ti fèt k ap fèt nan lekòl, jounen koulè, ti pwogram katye, ebyen, Vag Lavi pral ajoute sou vag la, lavi. Se konsa nou pral jwenn fòmilasyon non Vag Lavi an, ki se Vag Lavi. Mentnan, menm la, Vag Lavi potko vrèman ap pete plafon. Nou te jwenn Vag Lavi ki kòmanse ap featuring avèk de DJ, kòmanse ap fè de reyalizasyon, men ki potko Vag Lavi ke nou jodi an la tout moun konnen an. Mizik sa nou sot tande an la, se youn nan mizik m te kapab di ki fè plis bri pandan Vag Lavi retounen nan etchenmay lan. Men pou byen di nou, Vag Lavi te pran yon poz. Poz sa a, li te fè nenpòt 5 an, pa t gen moun ki te tande Vag Lavi. Men mizik Nou Prale avèk yon kolaborasyon de NG Mix, li gen avè l tou sou mizik sa a ki se Bouzouman, ebyen mizik sa a se youn nan mizik ki fè anpil moun ki potko konn Vag Lavi rekonèt Kiyès ki Vag Lavi? Ebyen jodi an la, mizik sa jiska mentnan, m kapab di li toujou ap woule plizyè kote ou pase. Se yon mizik ki trè trè bèl, ki gen anpil reyalite ladan l. Pou m kontinye ak videyo sa, anpil moun pa t konnen si Vag Lavi te renmen Fresh lan. Fresh lan, bon, anpil moun konnen kisa l fè nan rabòday lan, se yon atis ki fè non l deja nan sa k nan domèn rabòday, nou tout konnen kiyès ki Fresh lan. Pou m kontinye, gen plizyè lòt detay m kapab di de Vag Lavi. Vag Lavi ki se yon animatè ki met anpil anpil plezi, anpil moun renmen animatè la, ebyen li gen lòt mizik toujou li soti, li pa sèlman kòmsi fè rabòday, nou gen kèk lòt mizik ki sòti la ki se Quand l'amour est vrai, mizik sa ki pa tèlman sanble avèk rabòday, ki se yon mizik love, bon, anpil moun pa t konnen si atis lan te polivalan, ebyen se yon atis ki chaje ak talan. Ou menm ki potko t ap tande mizik sa, Quand l'amour est vrai, ebyen aprè videyo sa, ou mèt eseye al tande l epi w ap tounen nan videyo sa, nan kòmantè a, w ap di m sa ou panse de mizik la. Ou menm ki te panse atis la se sèlman rabòday li fè, ebyen lè w fin tande mizik sa, w ap vrèman etone paske w ap wè atis la li polivalan. Ebyen jounen jodi an se pa sèl moun Ayiti ki konsome mizik la Vag Lavi yo, ebyen moun ki nan dyaspora a tou yo vrèman vrèman tande Vag Lavi kòmsi mizik yo rive sou tout moun. Depi w se ayisyen w ap renmen Vag Lavi. E sou TikTok lan, bon, m kapab di tout moun k ap itilize TikTok, depi w aktif sou TikTok, ou p ap pa rankontre kèk vibe Vag Lavi avèk NG Mix sou TikTok lan, paske se youn nan rezo sosyo ki vrèman vrèman ede Vag Lavi rive nan nivo sa l ye jodi an la. Ou menm ki se fanatik Vag Lavi, gon bagay ou ka pa remake ladan l. Vag Lavi s on atis, lè l ap mete vibe, sitou lè l nan live, li enpwovize kenpòt pawòl, kenpòt pawòl ki ka enterese w, kenpòt pawòl ou ka toujou repete aprè, ebyen Vag Lavi pa pran tan, l pa nan reflechi, l pa ekri, li enpwovize kenpòt sa l ta vle di an ki kapab rive sou piblik la. Men jan n ka wè l lan, Vag Lavi pa nan pèdi tan lè l nan live, avèk NG Mix, l ap met plezi, ebyen kenpòt slogan an l ap vini avè l san l pa t prepare. Ou menm k ap gad videyo sa ki se fanatik Vag Lavi avèk NG Mix, ebyen si gon bagay ou konnen de atis la nou pa di l nan videyo sa, ou mèt kite l nan espas kòmantè a. Paske Vag Lavi gen anpil bagay nou te ka di de li, si nou pran pale de tout sa Vag Lavi fè, videyo sa li pa t ap janm fini. Ou menm ki wè gon bagay nou pa di, ou mèt kite l nan espas kòmantè a. Ou menm ki poko abòne ak chanèl YouTube sa, pwofite fè sa kounya menm pandan w ap gad videyo an epi pataje l pou ka pèmèt plis moun gade videyo an. Paske m konnen Vag Lavi gen anpil fanatik sou entènèt lan, ebyen ede nou pataje videyo sa pou l rive sou tout fanatik Vag Lavi yo. Yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne ak chanèl YouTube sa e ou menm tou ki deja pataje videyo a, ki deja kite yon like nan videyo sa. Fè yon kòmantè pou di m kisa ou panse de videyo an e kisa ou panse de atis lan tou ki se Vag Lavi. Nou te kontan pote videyo sa pou jodi an, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.